Mesye le prezidan peyi Dayiti, Mesye Jovenel, m pral mete pou ou. M pap mete pou ou lan sans kote ke ou panse m ap joure w, ou pa dirije peyi, ou pa sesi, ou pa sela. E pa pou sa m vin mete pou ou. M vin mete pou ou paske pou m fè w konnen pa gen moun ki ka dirije peyi san lanmou Bondye. Pa gen moun ki ka dirije peyi san Bondye pa avè l. Pa gen wa ki ka dirije e wa e w k ap dirije. Ou fin remèt peyi Dayiti avèk bay Bondye avèk pastè Gregory Toussaint ou remèt peyi a bay Bondye, Bondye kontan l asepte yon ti peyi konsa ki rekonèt li kote ke peyi a pral sou ray devlopman. M pa konn ki radòt tenten w al fè prezidan Jovenel. Ou fè Bondye vire kont ou. Malgre sa li rete a 2 bra louvri. L ap tann ou prezidan Jovenel. L ap tann ou. Bondye ap tann ou. Prezidan Jovenel. Peyi a se avyon. Peyi a se avyon prezidan Jovenel. Ou se pilòt la. Prezidan Jovenel, m ap pale avè w. Si w sonje, lè sèvitè Bondye an te di lan radyo a, m pa konn ki radyo l te ye lan kapital la, paske m pa sonje. Men sèlman sa m sonje gon sèvitè de Dye ki te pale e tout moun wè l aktyèlman la. Sèvitè Bondye a te di Prezidan Jovenel, Bondye moutre l kòman yon avyon pran dife avèk Prezidan Jovenel. Byen Prezidan Jovenel ou pat ka konprann sa. Ou pa menm, m pa menm kwè w te rele sèvitè a si te al kot, pou l ta al kot Bondye pou ou, pou avyon an pat pran dife avè w. M pa menm kwè w te fè entèvansyon, ou te fè anyen. Prezidan, se te pou ou revelasyon an te ye. Prezidan Jovenel, kite m di w yon bagay. Lè yo di w avyon an pran dife a, Bondye pale a tout langaj. Bondye entèsede fason l vle. Ou konprann? Bondye pale jan l vle, l vini sou fòm dife, li vini sou fòm rivyè, li vini sou fòm bato. Li vini sou fòm avyon prezidan Jovenel. Bondye voye yon mesay klè ba ou konsa ou pat bezwen entèpretè, ou pat bezwen kòman m te ka di yon yon pwofèt. Yon bagay ki klè li ye prezidan Jovenel yo moutre w kote yon avyon pran dife avè w. Avyon an kisa li ye prezidan Jovenel? Avyon an se peyi Dayiti. Ou menm ki prezidan peyi Dayiti ou se pilòt la. Avyon an se peyi Dayiti ou vin pilòt. Si yo moutre w yon avyon ap pran dife avè w prezidan Jovenel, ou pa gen lòt bagay pou fè non. Opozisyon pa tap gentan lage jan l lage dèyè w la konsa non. E bon E Bondye ki mèt tout bagay prezidan Jovenel. Sa l di lap fè an lap fè l kanmenm. A kondisyon. Lè w wè Bondye bay yon avètisman, li bay li pou ou menm pou gen tan pou vin lamante devan l, pou gen tan pou vin priye fò beso devan Bondye. Kisa w ye prezidan Jovenel? Ou pa anyen non. Si w te asepte tout otorite vyen de Dye, ou se yon otorite ki vyen de Dye prezidan Jovenel. Fò w asepte pou al bese w devan Bondye ki di moun ki bese tèt li l ap leve l, moun ki leve tèt li l ap bese l. Ou kanpe tèt ou dwat prezidan Jovenel devan Bondye, ou pa janm bese l jiskaske avyon an vrèman pran dife avè w. Ou kite tout bon vre w pa al kot Bondye. Ou kite avyon an pran dife.